N ap di bonjou, bonswa a tout moun k ap tande 28èm seyans psikanaliz an kreyòl la. Jodi a nou pral pale de rèv. Poukisa n ap pale de rèv jodi a? Se paske moun toujou ap reve. Jeneralman, yo konn mal konprann rèv yo. Yo pa konnen travay rèv la menm. E anpil fwa, anpil kote, e menm nan peyi pa nou, m kapab di, sitou nan peyi pa nou, yon moun konn fè yon rèv, swa l reve vwazen an k ap kouri dèyè l avèk yon manchèt, lè l leve, li kapab menm al bat vwazen an, li gen dwa menm fè mal pou granmesi. E anpil fwa moun nan lè l fè rèv la tou, gen de rèv li fè, swa de yon manm nan fanmi l e lòt moun tou, li kapab di moun sa a se yon lougawou, se yon move moun. Bon, mwen pa konn tout bagay, men m pral di nou kòman psikanaliz la konprann rèv la e travay rèv la. Donk, gen de liv nou kapab al li pou nou konprann plizoumwen sa k rèv la, se L'interprétation du rêve que Freud écrit e yon lòt liv ki rele Sur le rêve que Freud écrit ankò. Men gen lòt liv nou kapab li. E fò nou di ke Freud pale de rèv nan lòt liv ankò. Men liv sa yo se liv de baz pou tout moun ki bezwen apwofondi konesans yo e menm kòmanse konprann sa ki rèv la. Donk, kòman psikanaliz la defini rèv la? Presizeman, Freud, kòman misye defini rèv la? Misye di ke rèv la se yon sibstiti, sètadi se yon ranplasman, an nou di yon ranplasan de panse ou. Men, se pa nenpòt kèl panse, se panse ki te afekte ou. E misye di ke rèv la, li ranplase yon ansanm de panse ki rich de sans. Se menm jan ou konn genyen yon tèks literè ki trè difisil pou dekòtike, ki gen anpil imaj ladan. Donk, si w pa analize li, ou p ap konprann li. Lè m di tèks literè a, nou kapab pran egzanp de yon pwezi ki trè difisil. Donk, rèv la, li non sèlman li rich de sans, men li se yon sibstiti oubyen yon ranplasman de tout eksperyans ou te fè nan vi ou, de yon pakèt panse. Men lè nou di panse a, se panse a nan yon trajektwa. Piske li se yon sibstiti, li se yon ranplasman, sa vle di ke li pa eksprime panse a vre, jeneralman. Men li sòti nan panse a, nan yon pakèt panse ke w te genyen, depi nan anfans ou, pou jiskaske ou rive nan adilt. E tout panse sa yo, yo kapab manifeste sou fòm de rèv. Men jan yo parèt la, se pa fasil pou konprann yo, paske gen anpil travay ki fèt. nan rèv la. Se sa k fè Freud pale de de kontni. Rèv la, li gen de kontni ladan. Li gen yon kontni manifès. Sa vle di ke rèv la, li gen yon jan l parèt devan ou, kote ke ou kapab, lè w leve demen maten, ou di men ki rèv mwen te fè. Se sa kontni manifès la. Se jan l parèt la, jan l manifeste a devan w lan. Sètadi, lè m di devan w lan, se pandan w ap dòmi. Men li gen yon lòt kontni ke Freud rele kontni latan. Sètadi rèv la li gen yon fas kache ladan. E se sa ki konplike a. Donk, fò w dekòde rèv la. Si w pa dekòde li, ou p ap rive konprann li. Nou wè ke sa nou wè nan rèv la, nou pa gen dwa kouri di ke se reyalite. Gon efò pou fè pou dekòtike li, pou dekòde li. Freud pale de twa kategori de rèv. Gon rèv ki sanse e konpreyansib. Men Freud di nou ke rèv sa yo se timoun ki fè yo. Timoun yo, presizeman timoun piti yo, yo kapab fè de rèv kote ke ou menm si w ap tande rèv la, ou kapab wè sans rèv la rapid, ou kapab konprann rèv sa a tou rapid. Misye pale de rèv sanse e konpreyansib. Poukisa rèv sa yo sanse e konpreyansib selon Freud? Se paske timoun yo, lè yo fè rèv sa yo, rèv sa yo vle di akonplisman de yon dezi ke yo te genyen pandan jounen an. Men yon dezi ki refoule pandan jounen an, paske dezi sa pa t ka reyalize, e pandan y ap dòmi, yo fè rèv la. Pa egzanp, pandan jounen an, timoun nan, li ka te swete manje tèl tip de repa, li pa t rive manje li, e nan lasware li wè l ap manje l. Men lè nou di dezi la, li kapab panse tou, li kapab swè tou. Yon timoun, pa egzanp, pandan jounen an, li t ap pase bò kay yon vwazen, epi li wè yon gwo chen. Sa k ka vin nan tèt li? Li di, Chen sa a kapab mòde m. Men chen an pa rive mòde l. Li kapab di chen sa a kapab devore sè m lan tou si moun yo pa tiye chen sa a oubyen yo retire l nan zòn nan. E pandan l ap dòmi, li kapab fè rèv la. Men sa pase nan panse li. E pafwa, li pa menm konprann sa. Paske se yon timoun li ye. Men si w poze l kesyon an, ki sa k te pase pandan jounen an, avan l te dòmi, li kapab sonje l. Men granmoun yo konn fè rèv sa a tou. N ap pran egzanp de yon nèg k ap fè jalouzi. Nèg la gen dwa wè madanm li ap pale avèk vwazen an oubyen mennaj li, epi gon jan l wè madanm li souri avèk vwazen an, epi misye gentan mete nan tèt li ke madanm li ap twonpe l. Sa ka rive misye al dòmi, li reve vwazen an ap kouche avèk madanm li. Donk rèv sa a, li sanse e konpreyansib, paske li gen rapò avèk sa k te pase alavèy pandan jounen an, oubyen dan lasware avan w te dòmi. Sa se premye kategori de rèv la ki egziste kay timoun sitou, men granmoun yo konn fè rèv sa tou. Dezyèm kategori a, Freud rele l rèv sanse men dekonsètan oubyen enkoyeran. Sa vle di ke se rèv ou kapab fè, men ou di ke pandan semèn nan, sa pa t nan panse m kòman m fè fè rèv sa. Donk ou pa wè okenn rezon valab pou fè rèv la, men rèv la vini nan panse w. Donk se sa k fè rèv sa a ou wè li enkoyeran, li pa gen okenn koyerans nan aktivite w t ap fè nan semèn nan. Men gon travay ki fèt nan rèv sa a tou. Gon travay de kondansasyon. Gon melanj devenman ki fèt. Se sa k fè li di ke rèv sa li dekonsètan. Lè nou di kondansasyon an, nan rèv sa w gen dwa wè ou lakay ou an menm tan ou jis nan yon peyi byen lwen. Gon pakèt travay ki fèt nan rèv la ki vin fè ke ou twouble nan rèv la. Men, li gon dimansyon sanse ladan, si w ap fè yon analiz, ou kapab konprann ni. Sa pa mande anpil efò, men li mande efò pou konprann ni. Se travay de kondansasyon an, sètadi gon pakèt jonksyon ki fèt nan rèv la, ki fè ke li vin parèt difisil pou ou. Men, si w al wè yon pwofesyonèl de sante, presizeman yon psikanalis, li kapab jwenn sans rèv sa a, san li pa fè anpil efò, men l ap fè efò kanmenm. Men gen yon lòt rèv ki se twazyèm kategori a, ke Freud rele rèv ki ensanse e inentèlijib. Ou gen dwa di gad yon kochma ke m fè. Rèv sa a, non sèlman ou pa wè ni pye l ni tèt li, ou ta kapab eksplike l. Epi, ou di rèv sa a, li depase entèlijans ou, paske ou pa kapab konprann li. Li difisil pou konprann li. Nan rèv sa a, non sèlman gen yon pakèt melanj devenman, men gen yon travay ki ajoute nan rèv la, ki se yon travay de deplasman. Rèv sa a, li gen rapò avèk vi ou, men li kapab remonte jis nan anfans ou. Rèv sa a tou, li gen rapò sitou avèk refoulman. Li gen rapò avèk enkonsyan ou. Menm lè dezyèm kategori a gen rapò a enkonsyan w tou, men twazyèm kategori a, puiske sans li tèlman biza, ke w pa ka jwenn sans li ditou, ou pa ka konprann li, epi rèv sa depase w, paske ou kapab reve ou nan yon forè, gen yon sèpan ki mòde w. Sètènman, ou pa t janm al nan forè pandan dèzane. Men sèpan an, kisa sa vle di sèpan an pou ou? Bon, yon vodouyizan kapab di, bon, se Danmbala ki pike l, se yon pwoblèm nan bitasyon l. Bon, m pa ekate posiblite sa. Men travay pa m nan se yon travay ki pa nan sans sa, ki pa nan sans relijyon ni espirityalite. Rèv sa a, li gen yon travay de deplasman. Ou wè sèpan an, sèt, men se pa sèpan ou wè. Se kapab papa w tou. Li kapab gen rapò avèk yon angwas de kastrasyon depi lè w te piti, depi lè w te gen katran, senkan, sizan. Donk, Piske se enkonsyan an, se enkonsyan an k ap aji nan rèv n ap pale yo, li granmoun, li pran imaj ke l vle. Men, toujou gen posiblite, lè w al wè yon psikanalis pou li dekòtike l, pou li fè w konprann li. Men, twazyèm kategori rèv sa a, li trè difisil. Li mande yon travay a lon tèm. Nou di ke nan twazyèm kategori a, gen yon travay de kondansasyon, de konjonksyon, gen yon pakèt evenman ki melanje, epi gen yon travay de deplasman. Pa egzanp, olye rèv la, si l t ap parèt klè, li t ap pale de manman w, li gen dwa pale de yon matant ou. Donk, li fè yon travay de deplasman. Men sa pou nou di ki enteresan nan kou a, poukisa nou reve? Ki mekanism ki fè nou reve? Sa li enpòtan pou nou konprann li. Paske rèv la li gon fonksyon. Bon, pou kapab dòmi, gon travay ki fèt. Nou te pale de refoulman de enkonsyan nan videyo nou te fè avan yo. Nou te di ke dezi ki refoule yo, yo refoule paske yo te sansire. Gen sa yo rele censure la, yo di nan franse censure, mwen te di entèdiksyon. Gon pakèt dezi ke w te refoule, ou te refoule yo, se paske w te estime ke yo pa gen dwa sou moun. Se bagay ki dezagreyab yo ye. Men, gras avèk sa nou rele sansi a, oubyen entèdiksyon an, ki prezan nan aparèy psichik la, ou rive refoule l. Men, lè w ap dòmi, sa w rele sansi la, entèdiksyon sa yo, yo relache. Gon relachman ki fèt. M pa di ke li efase tèt li. Li la men l relache. Donk, nan enkonsyan an, li kite kèk dezi, pilsyon, kèk evenman refoule, li kite li pase. Men, li pa kite l pase jan li te pwodui lè w t ap refoule l la. Se sa k fè rèv la prezante sou fòm imaj le pli souvan. Se sa k fè Freud pale nou de yon kote kache. Kèlkeswa rèv la, lè n ap pale de de dènye kategori yo, li genyen yon dimansyon kache ladan. Sa nou rele kontni latan an. Donk, relachman sa a, li enpòtan. Sinon, si w rete a tout enèji ke w genyen yo, ou p ap rive dòmi. Se paske gen yon relachman ki fèt, ki fè ke ou pase nan yon lòt etap, ou rive dòmi. Donk, se pa kò ki relache sèlman, aparèy psichik ou, lè w ap dòmi, relache. E se paske gen relachman ki fè ke gen de evenman, gen de dezi ki arive sòti nan enkonsyan ou, n ap pale de dezi ki te refoule yo, e ki rive pase. e li manifeste nan rèv la. Men li pa pase entegralman, li pa pase konplètman. Se sa k fè, menm lè gen relachman, toujou gen sansi nan rèv la. Lè w ap reve, menm lè enkonsyan ap aji, gen de desizyon ke w ka pran nan rèv la kanmenm. Toujou gen sansi. Ou gen yon maj de manèv nan rèv la. Se konsa nou pale de fonksyonman mekanism rèv la. Travay relachman an ki pase pa sa yo rele sansi la, ki pèmèt refoulman an, travay sa a, piske l pa fèt nèt, Freud pale nou de yon konpwomi. E se paske gen konpwomi an ki fè ke rèv la, li difisil pou konprann li. Se paske konpwomi an la ki fè ke rèv la, li mande pou analize l. Lè nou di konpwomi an, nou pale de yon antre-de. Pa egzanp, sa pou l te prezante, sa ki sòti nan enkonsyan an pou l te prezante jan l te ye a, piske li pa kite yon espas ki konplètman lib, paske se yon relachman nou pale, nou pa pale de yon efasman, li vin fè ke evènman an parèt antre de. Li pa parèt tout tèt li nan rèv la. Oubyen dezi ki te refoule a, oubyen pilsyon refoule a, li manifeste, men li pa manifeste entegralman. Se sa k fè rèv la, li vin biza. Se sa k fè rèv la non sèlman li ensanse, men li inentèlijib. Donk, fò nou konprann ke apati de travay rèv la fè a, travay sa a, nou dwe konprann ke sa nou wè yo, nou pa gen dwa entèprete yo jan yo ye a. Nou pa gen dwa apati de yon rèv, daprè psikanaliz la, sitou de dènye kategori yo, pou nou leve nan kabann nou, paske nou te fè rèv la, nou di tèt nou klè pou n al swa boule kay moun, paske nou di tèl moun se lougawou, swa pou n al file manchèt nou, pou n al dechouke yon moun. Daprè psikanaliz la, nou pa ta sipoze fè yon rèv pou nou di tèl moun pral mouri nan fanmi an. Sou baz ke tèt nou klè. Mwen pa di pa gen moun ki gen tèt klè, paske mwen menm mwen pa konn tout bagay. M ap pale an fonksyon de psikanaliz la. Donk nou pral fè yon rapèl, nou te pale de rèv la, kisa li ye? Nou te di ke rèv la, li se yon sibstiti, yon ranplasman de yon pakèt panse ke w te genyen, li sezi panse sa yo nan yon trajektwa, e panse sa yo se panse ki te afekte w d'une manière ou d'une autre, e panse sa yo, yo rich de sans. Nou te di ke genyen 3 kategori de rèv, gen rèv sanse e konpreyansib, ki egziste kay timoun sitou, e rèv sa yo, nou kapab konprann yo rapidman paske se akonplisman des désirs, des souhaits ke nou te genyen a la vèy. Piske dezi sa yo, swè sa yo pa t reyalize, nou vin reyalize yo nan rèv. Rèv sa yo, yo egziste kay timoun e pafwa yon granmoun kapab fè yo. Sa se premye kategori a pou n konprann. Nou te di tou, gen yon tip de rèv ke w ka jwenn sans li plizoumwen fasil, men ki enkoyeran, ki dekonsètan, paske gen yon travay de kondansasyon, gen yon melanj ki fèt, ki twouble w. Gen tèlman gen evenman ki anbrate youn anndan lòt, li vin fè rèv la parèt yon ti jan difisil, sa pèmèt ou fè yon efò pou konprann li. Men rèv sa a, li kapab gen rapò avèk sa k te pase de twa zan ou de twa mwa avan w te fè l. Men, rèv la, ou estime ke li dekonsètan, li enkoyeran, se paske ou di ke ou pa wè okenn rezon ki fè w te fè rèv la, paske tout pandan semèn nan, tout pandan mwa a, bagay sa yo pa t nan panse m, kòman m fè fè rèv sa a? Sa se dezyèm kategori a. Rèv ki sanse men dekonsètan ou enkoyeran. Gon twazyèm kategori de rèv ki se rèv ensanse, inentèlijib. Nan rèv sa a, nou di ke non sèlman ou kapab wè evenman yo melanje, lye yo melanje, tout bagay melanje, men gon travay enpòtan ki fèt nan rèv sa yo, ki se yon travay de deplasman. Sa vle di ke, olye ou ta wè papa w nòmalman nan yon rèv sanse e konpreyansib, ou gen dwa wè yon sèpan, ou gen dwa wè yon chyen. Rèv sa yo, kòm rèv dezyèm kategori a, yo gen rapò avèk enkonsyan an. Bon, nou kapab di tout rèv gen rapò avèk refoulman. Men se pa tout evenman ki refoule k al nan enkonsyan an, ki byen klase nan enkonsyan an. Paske li gen dwa nan yon pwosesis de refoulman. Men rèv sa yo, yo gen rapò avèk vi ou te genyen pandan ke ou te piti. Se sa k fè, rèv sa a, li vin parèt konplike. Li non sèlman ensanse, men li enkonpreyansib, li inentèlijib. Rèv sa yo se granmoun ki fè yo. E menm nan dezyèm kategori a, se granmoun ki fè rèv sa yo. Sèlman nan premye kategori rèv sanse e konpreyansib la, nou di timoun fè yo. E granmoun fè yo tou wi, men nou jwenn yo kay timoun presizeman. Nan de dènye kategori yo, nou di ke fòk ou fè yon diferans antre kontni manifès la, ki se jan rèv la parèt devan w lan, e kontni latan an, ki se fas kache rèv la. Se Freud ki di l, paske Freud fè eksperyans de analiz li fè de rèv, non sèlman rèv lòt moun e rèv pa l. E nenpòt moun tou k ap deside fè eksperyans lan, yo kapab ale nan sans sa tou. Donk, an gwo, gen twa kategori de rèv pou nou konprann. An gwo, fò nou konnen ke rèv la, li gen yon kontni manifès, li gen yon jan l parèt, li gen yon fas kache tou. Men, kesyon n ap poze ki fondamantal, se poukisa nou reve? E kesyon poukisa nou reve a tou, li gen rapò a poukisa nou dòmi. Lè w ap dòmi e lè w ap fè rèv, gen tout yon pwosesis ki deklannche. Evènman ki te refoule yo, ki nan enkonsyan w, yo te sansire. Poukisa yo te sansire? Se paske w te estime ke yo pa gen dwa sou moun. Se pa bagay ki pou sou moun, menm lè se nan panse w li ye, ou estime ke se pa bagay ke w dwe akonpli, ke w dwe fè. Ou estime ke yo dezagreyab, yo menm orib, yo degoutan. Tandike lè w ap dòmi, evènman sa yo ke w te sansire a, ke w te entèdi ke w te fè refoule a, evènman sa yo pral parèt tèt yo. Yo pa parèt tout kò yo nèt non, yo pral emèje, yo pral sòti nan enkonsyan an. Paske sa w rele sansi la, entèdiksyon ke w te mete yo, yo pral relache. Pral gen yon relachman. Donk baryè a pa ouvè nèt, men li kite yon ti espas. E se paske psichikman ou relache ki fè ke nè yo, tout kò w nèt vin relache, ke w dòmi, epi ou pral fè rèv la. E se sa ki pral fè sitou reve a. Se paske gen yon relachman. Men, paske relachman sa a, o nivo de sansi la, entèdiksyon an, li pa konplè, evènman sa yo pa parèt konplètman. Donk, pral gen yon konpwomi. Se kòmsi gen yon negosyasyon ki fèt. M ba w yon pati e ou ban m yon pati. Se sa k rele konpwomi an. Sansi la di m ap ba w yon ti chans pou manifeste. Men ou pa ka parèt tout kò nèt. Se sa k fè rèv la, li kapab pran dè imaj ki pa koresponn avè l, li kapab prezante dè lye ki pa vrèman lye a, espas kote evènman sa a te pwodui vrèman, ki fè ke l te refoule a. Li kapab manifeste sou plizyè fòm. Se sa yo rele travay de deplasman an. Se paske gen yon konpwomi ki fèt. Donk, lè w wè sèpan an, lè w wè chyen an, li kapab papa w. Lè w wè sen an, lè w wè anj lan, li kapab manman w. Gen yon deplasman ki fèt. E li difisil pou jwenn rapò deplasman sa a, paske gen de rèv ki tèlman kòse, ki tèlman difisil, ou pa kapab rive jwenn deplasman sa a san ou pa pran anpil tan nan analiz la. Donk se ti koze sa a ke m te pote pou nou jodi a sou rèv. Li enpòtan pou nou konprann sa pou limite dega. Li enpòtan tou pou nou sispann pèdi anpil lajan nan bòlèt, paske nou ka konte konbyen fwa nou fè yon rèv nou genyen nan bòlèt. Nou pa fouti di chak fwa nou fè yon rèv n al jwe bòlèt nou genyen. E nan tout sans tou. Nou pa ka fè yon rèv tèl moun ap vin lakay nou, epi li vini vre chak lè nou fè rèv la. Toujou pa aza sa kapab rive. Men, fò nou konnen ke rèv la, li pa di nou verite a jan li ye a, an grosso modo. Sa pral pèmèt nou limite dega. M ap mande pou nou abòne a chèn sa, paske l enpòtan pou nou abòne. Paske se yon edikasyon popilè n ap fè, kote ke kèlkeswa nivo moun nan, si l swiv tout kou yo, de nimewo 1 jiska 28, l ap kapab konprann sa n ap di a. E konesans sa yo, se konesans nou kapab peye byen chè pou nou jwenn. E mwen menm, mwen deside pote l pou nou. Donk, pou nou toujou jwenn li, fòk nou abòne ak chèn nan. Lè nou abòne, otomatikman videyo a sòti, l ap monte sou kont ou. Mwen di tout moun orevwa e m swete nou bòn ekout e si gen kesyon pa bliye ekri m sou YouTube e depi m disponib e depi m kapab reponn nou kòmsadwa, m ap reponn nou.